Vwala, nou egzakteman sou fwontyè ayisyano-dominikèn nan. Nou menm, n ap konstate kòman genyen anpil konpatriyòt ayisyen ki deja ap antre, ki sòti an Repiblik Dominikèn, yo menm ki deja ap fè fas avèk tout menas, tout menas prezidan Repiblik Dominikèn nan, prezidan Luis Abinader ap fè sou kesyon fwontyè sila. Nou menm se nou menm ki vin pran grenn nou. Imigrasyon ki mennen nou vini. Donk yo menm yo pa deside pale, men gen anpil nan yo se deja se imigrasyon ki voye yo vini. Yo menm yo kòmanse antre, yo kòmanse antre plizyè avèk plizyè timoun, timoun piti nan men yo. Yo gen plizyè timoun piti ki avèk yo, ki deja ap kite fwontyè a, kote yo bay yon pasaj, men pa gen, pa vrèman gen pasaj. Se, mesye, mesye, se imigrasyon ki voye yo vini? Yo menm yo pa deside pale, anpil nan yo se vini yo vini pou de pwòp mwayen pa yo, yo deja antre, yo deja antre avèk yonn nan posibilite yo gen. Alo? Mesye, ou avèk yo? Ou avèk moun yo? Non. Se imigrasyon ki voye yo vini, non? Madam, se imigrasyon ki voye yo vini? Non, yo menm yo pa deside pale, vwala, yo pa deside pale. Wi, sa se yon zanmi ki vini, ki, èske se imigrasyon ki voye yo vini oubyen se yo pwòp mwayen yo? Non, nou menm, tout moun ki la yo se moun ki deside vini yo ye. Moun ki deside antre, kòmsi koz peyi a pa bon, epi pou kanal la tou, yo motive pou kanal la fèt, tout moun antre, yo ba yo peyi yo. Donk se di ke nou menm nou deside rantre nan peyi nou, pou nou vin sèvi, pou nou bay sèvis nan kanal la. Ya, ya. Èske nou menm nou vini, nou jwenn mwayen bis ki depoze nou? Non, chak moun pran taksi. Moun pran moto, pran taksi pou yo antre. Men nou menm èske nou pa gen anyen sou wout la pou nou kapab antre, èske yo kite espas pou nou nan... Tout bagay pase nèt. A pa gen pwoblèm. Ya, e gen moun k ap vini toujou, paske se tout Ayisyen. Nan ki zòn ou soti an Repiblik Dominikèn? Nou soti nan zòn Dayabonm. Dayabonm. Dakò. Vwala, se youn nan konpatriyòt yo menm ki deja ap antre, ki deja vini, pou yo menm, wi, ya. Ki yo menm ki deja vini, kote yo vin sipòte, yo vin sipòte kesyon konstriksyon kanal la, se anpil, anpil deja ki vini, zanmi, n ap eseye fè yon ti pale avèk yo. Madam, ou vini pou, ou sot Sendomeng? Èske se mwayen nan se imigrasyon ou vini oubyen ou menm ki vini? Mwen ki vini. E ti pitit sa se pitit ou? Yes. Èske ou gen posibilite ou pase a fasil? Ou pase fasil pou kapab antre Ayiti? Wi. Ok. Vwala, se dam sila se yon moun ki nouris, ki deja antre. E, mesye, ou avèk yo? Bonswa, se yon plezi paske nou di èske nou menm se Ayisyen ki dakò pou antre nan, èske nou menm se imigrasyon ki voye nou, oubyen se nou menm ki aksepte vini? Bon, mwen salye nou dirèkteman e anplis, mwen kontan travay n ap fè a. Anfèt, se pa imigrasyon ki pran nou, se nou menm ki chwazi fè l d'une manière volontaire. Paske jan tretman an ye sou kanal la, sa ba nou kè sote. E anplis, avèk presyon tou n ap pran nan Santiago, sa pèmèt ke nou menm nou pa chwazi rete. Èske w konprann? Paske jan nou wè pèp la mobilize sou kanal la e nou menm n ap pale sou kanal la wè pa wè. Paske nou menm nou pa vle vin gen pwoblèm anba pou nou jwenn pwoblèm anlè a. Èske w konprann sa m di w la? Se sa pwoblèm nan an sòt, se pa imigrasyon ki ban nou, se nou ki chwazi fè l d'une manière volontaire. Dakò. De Santiago a Dayabonn, ki manyè, ki pwosedi ke nou rive la? Monchè, de Santiago a Dayabonn, pa t gen pwoblèm. Bis yo pote nou trè kalm, men se lòske nou rive pou nou travèse sou pati Ayiti an, yo just ba nou pwoblèm. Paske, admettons que nou la depi yè swa, se sòti n ap sòti. Kidonk, pa ta dwe gen pwoblèm pou nou sòti. E anplis, yo menm mande pou nou tcheke, pou nou sòti. E tandis ke nou fè l volontèman. Sètadi, premyèman, yo ta pral sal paspò nou, e ke dezyèmman, gon 20 dola k t ap fèt. Men nou menm nou pa egare, paspò nou pa sal, 20 dola nou ret nan pòch nou. Èske w konprann? Èske se pratikman sèl ou menm ki pa aksepte tcheke oubyen se prèske tout moun ki fè menm pwosesis la avèk ou ki pa aksepte tcheke jan yo mande nou an? Bon, san te kache, m pa vle ba w manti, m pa konnen. Paske la mwen menm, c'est le moi qui parle. Ou wè sa m di w lan? M pa konnen pou lòt moun, men mwen menm jamè. Men èske ou pa gen posiblite aprè lè bagay yo kalm ke ou kap retounen lòt bò a oubyen ou vini nèt? Bon, sans te cacher, pour te dire vrai, m se entèlektyèl nan peyi m. Se paske nèg yo pa kreye yon klima omwen pou ta viv vrèman. Men m panse ke, une fwa ke gen yon klima ki ase stab, n ap òganize nou nan peyi nou pou nou viv. sou kanal la pou gad kòman sa ye. M ap pase, m ap travay nòmalman, m bay soutyen m dja. Paske sa k ap fèt la, mwen m kontan sa k ap fèt la mwen menm. Paske lè se pèp la ki gen volonte pou l travay, nou manifeste volonte nou tout. Konbyen tan ou gen laba a? Pou te di vrè, m te desann, apre sa m remonte. Mwen apèn gen yon 25 jou konsa. E ke m chwa. Monchè, yon mesaj m ap voye pou tout jèn ayisyen ki Santiago, ki nan Sendomeng. Si pa egzanp nou wè nou menase, bat pou n antre nan peyi nou. Menm ke peyi a pa bon, bat pou n antre nan peyi nou. E jèn k ap chwazi monte san viza yo tou, chèche mwayen pou nou wè si n ta jere sa. E anplis, m ap voye yon mesaj pou moun ki Ayiti, e akò diplomatik nou genyen an, sè ke l pa bon menm zanmi m. W ap wè w ap mete yon viza pou 450 dola. W ap tcheke chak mwa, 450, lè w fè 450, w ap plis li pa 10 mwa ki gentan ba ou yon afè de 2000, 2040 dola. Lè w fè 450 plis 2040 dola, e kòmsi ou gentan depanse twòp kòb. Ou konprann? Mesaj mwen pou otorite ayisyèn yo, mezanmi, ann fon peyi. Paske menm se paske y ap fè peyi ki koz sa rive jiske la. Èske n konprann? Anfèt, mesye, mwen remèsye nou e ke mwen renmen travay n ap fè a. Bon kouraj. Ayiti tèt dwat, kanal la tèt dwat. Mèsi, mèsi. Se te yon plezi. Donk, sa se plizyè. Nou vanse avèk kanal la. Nou p ap fè bak. Nou p ap fè bak. Alò, se plizyè resòtisan ayisyen ki nan nivo dwàn nan. Èske nou menm. Bonswa. Bonswa. Wi. Vwala, genyen plizyè deja ki ap antre, ki sòti nan nivo Sendomeng. Yo menm se volontèman, volontèman yo ap antre, yo ap antre, yo ap antre nan peyi a. Donk yo menm, yo menm yo aksepte vini vin kontribiye, vin mete fòs yo ansanm pou yo kapab bay tout sa, tout sa, tout sa yo genyen, tout sa genyen, anpil ki avèk timoun. Bonswa madam. Yo menm gen anpil ki pa aksepte, ki pa aksepte pale. Wè. Wè se konsa sa ye nou aktyèlman nou sou pon ki relye Dayabong avèk Repiblik Dominikèn kote gen sèlman yon pasaj nan 2 bò baryè a gen sèlman yon pasaj pou moun ki ap sòti pou Mande mesye sa. Bonswa mesye. Ou menm ki avèk timoun yo? Non, non, men pa la. Mesye. Bonswa. Silvouplè, ou menm ki avèk timoun yo? Ok, sa se gen paran ki avèk plizyè timoun ki deja ap antre, ki deja ap antre, menm si gen, nou kap remake, nou kap remake sou pasaj nou la, gen moun ki nouris, gen yon sèl pati, yon sèl pati nan de bò baryè a ki ouvri, sa ki make sòti, salida, se li menm ki prensipal wout pou resòtisan yo sòti, kote yo menm yo deklare se avèk pwòp mwayen yo, yo menm ki aksepte vini an Repiblik Dayiti, vin pote sipò, vin pote soutyen yo bay tout moun, paske Ayiti se lakay yo, yo menm fò yo kapab vini, vin reviv ankò, vin kontinye viv jan yo te kòmanse li a. N ap gade, n ap gade gen deja plizyè Ayisyen, plizyè Ayisyen ki deja ap fè, plizyè Ayisyen ki deja, wè, vwala, se timoun, se pakèt adolesan ki, ok, wi. Imigrasyon, wi, wi. Vwala. Aprè yon ti tan nou pral kapab gade zanmi entènot kote genyen nan yo ki vini avèk mwayen yo, konsa tou genyen nan yo se imigrasyon ki voye yo vini. Pou koulye a nou pral tann pou n gade, pou n gade, pou n gade kòman yo menm yo pral kontinye antre Repiblik la. Se nòmalman se yo menm se tout Ayisyen ki fè plizyè mwa, ki fè plizyè ane ap travay an Repiblik Dominikèn. Jodi a, pou evite twòp bagay, yo pran twòp presyon laba, sitou avèk konstriksyon kanal irigasyon ki genyen, ki kòmanse fèt sou larivyè Masak la. Yo menm yo aksepte, yo aksepte antre nan peyi a. Donk, kote imigrasyon deja, machin imigrasyon t ap gade de lwen, t ap gade de lwen, e machin imigrasyon an ki deja, ki deja ap antre nan kesyon an. Donk, vwala, vwala se plizyè resòtisan. Plizyè resòtisan k ap sòti an Repiblik Dominikèn. Donk, yo menm yo pase nan yon sèl bò, yo pase nan yon sèl bò kote ki deja genyen yon antite ki deja la pou resevwa. Mesye, silvouplè, m ka fè yon ti gade badj la? Bon, non, pou. Ok, vwala, genyen OIM ki la pou akeyi yo, ki sou fwontyè la, ki la, ki avèk kote yo menm yo deja rezève petèt yon ti manje pou yo kapab jwenn, pou yo soutni kò yo. Paske gen anpil nan yo ki sòti toupatou nan plizyè depatman. Yo sòti nan plizyè depatman, donk gen nan yo ki fè plis pase 1 an, plis pase 2 zan, ki deja yo menm vle antre, ki deja, wè, se pi gran moman, se pi gran moman pou Leta kapab fè yon koudakoud avèk tout Ayisyen sa yo, tout resòtisan ayisyen sa yo ki deja nan nivo da. Donk sa a se vrèman, vrèman, vrèman yo anpil. Yo anpil k ap kite fwontyè a, k ap kite. Vwala. Antouka, zanmi yo, telespektatè, rete konekte, n ap retounen.